Bonjou, bonswa. Kòman nou ye? M konnen pou yè swa nou pa anfòm pase malgre nou pase akote tiraj yo yè swa. Nan maten n te fè yon ti bagay men nan sware nou pa fè anyen. Mwen nou di w byenveni sou chanèl sa ki se chanèl Loto Pòdepè 345. Maten 25 avril 2023, m santi m fyè dèske Bondye ban m fòs pou m leve maten an pou m pote konbinezon pou fanatik nou yo ki se fanatik Loto Pòdepè 345 an. Pou nouvo abone m yo, pou fanatik fidèl mwen yo ki toujou la ni nan bon tan ni nan move tan. Ok. M ap mande w si w apèn tonbe sou chanèl la, pa ezite pataje, abone, peze bouton notifikasyon an, epi like. Sa nenpòt lè nou lage yon bagay, w ap premye pèp ki enfòme ke Loto Pòdepè lage yon bagay. Pa ezite kite yon like. Lè w kite yon like sou videyo sa, sa vin pèmèt YouTube fè videyo a rive pi lwen pou nou. Ok. Maten 25 avril 2023, nou vin avèk yon nouvo pwobabilite pou ou. E ou menm ki ta vle fè pati fanmi VIP Loto Pòdepè a, men nimewo ou ka make ki se plis 1 829 651 16 77. E n ap gade nan lasware kote Georgia te jwe 0 0 5 33 23, nou pa t bay anyen. E Florida te jwe 676 30, nou te pase akote. E New York te jwe 372 63 86. Nou te pase akote 72. Sa k fè nou pa t moute a 72 paske 72 te apèn sot soti. Epi 27 soti ankò. Bon, se rezon sa k fè nou pèdi avèk 72. Men konbinezon sa nou te wè l, nou pèdi pou li, ok. Sa pa yon pwoblèm. Sa k pase l pase kounye a. Se prezan, se jodi a. Pou n travay, pou n mete bagay nan men fanatik yo. Pase lè yon moun pèdi li pa bon, sitou kounye a, yon moun pa t sipoze pèdi yon goud ou, pase bagay yo di. Ok. Men pa bliye ke se bòlèt. Nou pral pase pou konbinezon maten an la, boul cho. Loto 3, boul pè. Premye pwen loto 3 nou gen, nou gen 262, nou gen 238, nou gen 257, nou gen 280, nou gen 205. Jodi a la nou ka gade nou wè m vin avèk 4 boul pè. Men pami 4 boul pè a gen 2 ki cho kon dife. Premye grenn boul pè nou gen, nou gen 55, nou gen 66, nou gen 22, nou gen 99. 99 avèk 20, avèk 66, kesyon sèl boul yo ye. Pase m pa vle pèdi boul ou vin si yo sèl 99 ki ka enpeche yo bay 66. Ebyen m tou vini avèk li, si yo pa ba w 66, yo ka ba w 99 maten an la. Ok. Pral pase byen rapid pou maryaj avèk loto 4. Nou gen 25 pa 75. Nou gen 05 pa 80, nou gen 38 pa 75, nou gen 12 pa 26. La ou deja wè sou kiyès pou mete plis kòb. Ke nou gen 55, nou gen 66, e nou gen 62, nou gen 80. Menm ki ta vle jwe 2 sèl grenn konbinezon. Ok, menm ki ta vle jwe 2 grenn maryaj, nou gen 25 75, nou gen 38 57. Ok. Loto 4 nou gen, nou gen 05 26, nou gen 25 12, nou gen 05 55, nou gen 12 38. Moun ki ta vle jwe 2 grenn loto 4, ou deja wè sou kiyès pou mete kòb. M ap mande w, envite plizyè frè w, plizyè fanmi w pase sou chanèl sa pou vin fè koze avè nou. Lè sa, fanmi sa va abòne, li va kite yon like. Sa ka pèmèt nou avanse pi lwen avèk travay la. Pou nou pa dekouraje. Nou konnen anyen p ap fè nou dekouraje. Paske nou konnen se bòlèt li ye. Ok. Maten ou ka frape epi pito ou pèdi. Ou pito ka pèdi, aswè ou frape. Ok, se konsa sa ye. E n ap pase byen rapid pou boul kraze avèk abòne. Nou pa ezite kite yon like sou videyo a. Pa ezite abòne epi pataje lè sa. N ap rive pi lwen. N ap pase byen rapid pou boul kraze. Premye grenn boul nou gen pou nou kraze, ki se 0880. Boul ou ka mete plis kòb sou li. Nou gen 38 83, boul ki santi bon koute chè. Nou gen 12 21, se dèyè 67 k ap moute desann, moute desann, 76 tonbe, moute desann, moute desann. Yo ka ban nou yon kout 12 21 maten an. Nou gen 05 konbinezon koute chè dèyè 50, dèyè 2 0, ke se la menm fanmi. Ke nou gen 57, nou jwenn dèyè 2 0 ankò. Ok, epi dèyè 76, si nèg yo ta ban nou fè plis 1 ladan, n ap jwenn 75, 57. Ok, si yo ta fè mwens 1 ladan, n ap jwenn 66. Ok, nou gen 26 dèyè 76 ki se le menm fanmi. Ok, se le menm fanmi. E nou gen 25 52, se le menm fanmi de 2 0. Ok, epi nou gen konbinezon nou pa monte avè l. Konbinezon sa koute chè, li santi bon anpil, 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 anpil. Ok, yon moun ki gen yon ti kòb ki vin jwe, ou gen yon ti rès kòb ki ret nan men w, ou ka lage nan 79 epi 97. Ok, 79, 97, yon moun ki gen yon rès ti kòb ki fin jwe, gen yon rès ti kòb ki rete, w a wè zen pè lage ladan. Ok, m ap lage la pou 79, 79, 97. Yon moun ki fin jwe, ou gen yon ti kòb ki rete, pase konbinezon sa parèt. Ok, konbinezon sa parèt nan kalkil nou. Yon moun ki gen yon rès ti kòb ki rete, pa ezite mete l sou li. Ok, nou t ap jwe a 13 pito wi, men ann pare ta boul sa pito. Ok, babay, m ale, n ap kwaze talè nan lòt videyo. Tchaw.